ke yon lòt moun pa t fè deja. Ketly k ap chante, mezanmi. Nan priyè mwen chaplè, oh, oh. Pou Letènèl ka touche kè. Di moun yo pa jwe fim, ou konn fè sèlman, ou konn chante. Priyè, pou relasyon n ka vin pi bèl. Aw! Atis la fò, mezanmi. Ketly nan tounaj wi, mezanmi. Hey! Atis la ap chante. Yeah, se atis Ketly k ap pale la. Depi nou wè l moute sou stage la, se yon bagay enteresan li ye, brother. Yeah, Ketly. Men ni, men ni, li bezwen nèg pou l danse. Oh, yeah. Oh, shit! Oh, wi! Koupe! Ketly ap danse pou pastè a, on ti danse. Oh, pas. Li non. Ketly ap danse pou pastè a. E kouman w pral danse pou pastè a, Ketly? Ou mèt bay tout dans pastè a pa bezwen w, Ketly. Pastè pa bezwen fatige w. M konn tout sa pou m fè pou m pran w. E pa mizè w ap fè m pase? E pa imilye w ap imilye m? Pral ou vini. Bonsoir le monde. Tankou nou wè jodi an, m te nan yon journée tournage. E se Soeur Samantha, kòm nou deja konn atis lan deja. Mwen kontan pale, fè ti pale sa ansanm avè nou jodi an, paske mwen renmen fanatik mwen yo, e m konnen fanatik mwen yo renmen m anpil, depi yo pa wè m yo panike, yo toujou ap mande pou mwen tout sa, nan kòmantè yo, mwen toujou viv sa yo, like mwen la, m ap fè bèl ti pitit, e kote ke m ap envite papa m pou l vin pale ansanm avè m, paske nou gen anpil sipriz, hein, lè m di sipriz, anpil sipriz pou fan yo, paske le fils du diable ap toujou, ap toujou avanse, like, nou gentan prèske fini avèk premye sezon an, dezyèm sezon an pral fè anpil moun kontan, like, m kontan avè nou jodi an. M renmen nou anpil. Sa se papa m, tankou nou wè l. Se papa m. Sèl pitit fi a m genyen, mezanmi. Wi, papa. Nou pa gen de, nou pa gen twa. E sa fè nou pa ka jwe. Wi. Nou pa ka kite Satan vin jwe a pitit fi. Jamè. Ok. Le sang de Jésus biw! Ah wi, kouvri, kouvri Samantha. Wi. Tankou anpil moun di l, papa, souvan, lè m ap mache, yo souvan di m, e papa w tout bon? Nou trè trè sanble. M di, men non, se pa papa m. E se yon mesye ke m renmen anpil. E malgre ke m rele l papa, li pa papa m vrèman, li pa papa Biyolojik. Ya, li pa papa biyolojik mwen, men m vrèman rele, m vrèman renmen l, e sitou lakay mwen tou, lè ke li vini chèche m pou mwen al nan tounaj, papa m di, oh, apa w gen lòt papa? Paske mwen tou rele l papa, abitid lan rete la. Bon, m ap fè nou fè yon ti pale a papa m, paske papa m ta renmen pale avèk fanatik li yo. Pa vre, papa? Bon, fanatik yo, fanatik nou tout yo ye. Wi, wi. Mwen salye nou, e se yon plezi. E a chak fwa mwen m ap jwe a Samantha, e menm lè l dèyè moto m tou, lè m sot dèyè li, e tout moun toujou ap di, men Samantha avèk pastè a, e moun yo toujou se yon plezi li ye. E alò nou lite anpil, menm jan nou konnen, se yon sakrifis li ye, nou fè anpil sakrifis pou nou travay, malgre gen anpil moun nan kòmantè yo mwen ki toujou ap di nou pran reta, nou pran reta. Se vre, paske se timoun lekòl yo ye, fò y al lekòl, fòk yo konpoze, e nou gen yon peyi ki enstab a tout moman. Sela ve di ke e pa nou k ta vle dèfwa pou nou bay reta la. Men gen anpil bagay ki fè sa. E sitou, si e te sèlman sinema yo te fè, yo te sèlman nan domèn nan, pa t ap gen pwoblèm. Men dèfwa yo lekòl, dèfwa yo pral konpoze. Bon, moman an rive la, se yon moman egzamen. Ou wè kote Samantha ye la, li pral etidye ekonomi, pou l konn kòman pou l al sere lajan sou fè a. Wi, exactly, se sa. Li pral nan ekonomi, bay demen si Dye vle, li pral konpoze. Men, ou konprann, sa vle di se pa nou ki pwoblèm nan, men dèfwa gen tèlman de responsabilite, nou oblije pran ti reta la. Alò, nou mande w eskiz pou sa yo deja, e n ap travay davantaj pou nou wè kòman sa yo p ap repwodui. E m panse yo p ap fè tout vi yo lekòl, yon lè yo gen pou yo fini, y ap fè tout vi yo, yo pral ba w plezi. Ok? San m pa bliye di nou fanatik mwen yo, kòm papa m gentan di nou konsa ke mwen lekòl, mwen se yon liseyèn, se sa, mwen lekòl lycée Célie Lamour de Jacmel. M ap salye manman m, paske se yon madanm ke m renmen anpil anpil. Se li k mete m sou tè an. M pa t ap jwenn ou pou m mete w nan fim nan. Malgre li fè konnen ke manman m mouri, li kite m a 6 mwa, tout sa, men se pa vre. Manmi biyolojik mwen la, papa m la ankò, e m ap viv avèk les deux. E m salye tout moun an jeneral, san m pa bliye salye mesye Félix, madam Mericia, mesye Gilbert, paske m renmen yo anpil. Like, mwen kite nou, m panse ke n ap wè ankò, paske fò m pale avè nou, m renmen pale ansanm avè nou. M vle ke nou pale ansanm avè m nan kòmantè, m ap reponn nou tou sa, paske papa m di, fò m pale avè nou, e mwen menm tou mwen pale avèk nou. M pa regrèt m te gen pitit sa. Mezanmi, silvouplè, se nou menm ki pou voye nou moute. Yep. Pa bliye abòne, pataje l epi fè moun wè l plis. On fason pou ede nou monte. Dakò? Yep. Mèsi. Nou renmen w anpil. Nou renmen nou. Bye! Bye, Samantha. M pap bliye di nou tann, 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 n ap jwenn rès epizòd yo. Pran ti pasyans pou nou, nou renmen nou anpil, anpil. BAK Studio Records. Li se Bondye, li se wa, achitèk de linivè a. Se li menm ki t ap opere lè Moyiz te fann lanmè a. Li te transfòme an lòm pou li te vin viv sou tè a. Pou l bay lavi a tout moun, li te asepte mizè a. P ap ka konpare Bondye, pa gen moun ki ka ranplase l. Li se Bondye toupwisan, pa gen espri k pi fò pase l. Jis ba l yon ti plas nan kè l pra pran vi w, li transfòme l. La met non nan liv de vi an, pèsonn p ap ka efase l. Bondye vivan, li envizib, li kalme van pou nou sansib, li gen gwo zam ki ofansif. Pou li sèl pou nou gen krentif, respekte l s on enperatif, obeyi l san chanje motif. Oh, wi se sa ou ye. Ou kreye chemen, ou fè mirak, kenbe pwomès ou, limyè nan fènwa. Bondye, wi se sa ou ye. Ou kreye chemen, ou fè mirak, kenbe pwomès ou, limyè nan fènwa. Bondye, wi se sa ou ye. Ou s on Bondye k tèlman fidèl, tout sa w pwomèt ou fè l. Apre renmen w e sèvi w, Bondye m pa wè sa k ka pi bèl. E depi lè m rankontre Jezi m poko janm santi m sèl. Li konble m ak afeksyon e pou kado l pwomèt mwen syèl. Avè l m pa nan jijman, li fè m pa pè rejiman. M anvi pale de li men tèlman l gran m pa jwenn agiman. Sou lakwa li vèse san, li achte m nan men satan. M poko wè a kisa m ka konpare Bondye m nan franchman. Lanmou l pou nou san mezi, kisa n t ap fè san Jezi? Se li ki sèvi n chofaj chak fwa nanm nou santi fredi. Jou n ta kite l n ap krezi, gras a li n pa gen kredi. Se rezon sa k fè pou m swiv li m aksepte bliye plezi. Bondye pa nan prejije pou l beni l pa nan patipri. Si n ta vle peye l pou sa l fè pou nou, nou p ap ka jwenn pri. Lè m sonje sa l fè pou mwen nan prezans li m anvi fè bri. E tout moun ki dakò a sa m di a fè m tande n k ap di. Ou kreye chemen, ou fè mirak, kenbe pwomès ou, limyè nan fènwa. Bondye, wi se sa ou ye. Ou kreye chemen, ou fè mirak, kenbe pwomès ou, limyè nan fènwa. Bondye, wi se sa ou ye. Nou pa ka di jan Bondye bon, jan l fidèl e jan n fyè. Aksepte li pou pa regrèt e pou pa al nan lanfè. Paske l ap tounen vin jije w e w ap pini pou sa ou fè. Pral gen.